konsa, gwo mwa nan tèt mwen, gade eta son mwen, epi pou l ap vin di m konsa chante, mwen m ap tou di l kite l, m pa nan radòt relasyon sa mwen menm, m pa nan pase mizè ak gason, gason twò chen. Pou li m chita la, gade eta tèt mwen, gade eta zong mwen, gade, tete yo prèske soti, pa janm gen kòb nan relasyon, pou l vin la m ap di l kite l. Baby. Ah cheri, ou mèt gade m sa w gen la? Pa salye m. Oh, poukisa sa w gen avèk mari w la baby? Pa salye m, pa salye m. Ou pa mari m ankò, pa salye m. Pa mari w ankò? E pa chita w t ap chache la? Non, m pa bezwen chita. Enben ret kanpe. Poukisa w pran m la menm? Kòman poukisa m pran w la? M pa konprann. Se ke relasyon sa pa janm gen pwoblèm. Ou madanm mwen m pran w. Konsa men yon grèf gen yon mwa nan tèt mwen ou pa mande m si m ap chanje l gade eta zong mwen. Tout jèn fanm ap fè kò yo bèl mwen m gade eta m ye. Epi ou tande m gen yon mari oubyen yon mennaj. Pou m konn sa tankou sa, sa se yon telefòn konsa pou m mete kenbe l nan men m tou. Men poukisa w pa achte youn bay mari w menm? Pou m achte youn ba w mwen k ap okipe w? Poukisa mwen m avè w la menm? Poukisa? Ou konn poukisa m rele w la tou? Di m non. Pou m di w nou pa ansanm ankò. Pa ansanm ankò? Men kisa w ap fè? Kisa w gen pou fè? Kisa w ap fè? Ou blag ou di sa oubyen pou tout bon? Ou blag? Pou tout bon m di w. Pou tout bon, nou pa ansanm ankò. Pase m pa ka pase mizè avè w ankò. Kòman w pa ka pase mizè? M pa ka pase mizè avè w. Ou pa eta m pa ka pase mizè avè w ankò. M pa ka pase mizè avè w. Sa vle di kòb m te ba w yo gentan fini yo pa ka. Kilè w te ban m kòb sa a? Kilè? An bon. Alo? Wi, Badji sa k pase? M anfòm wi, ban m di w, gen 3 zonbi nan zonbi yo m tonbe la, m pa konn sa pou m fè pou m rekipere yo non. Ou pa bezwen enkyete w pitit mwen. Ou pa bezwen enkyete w. Men kisa w ap fè? Ou wè boutèy ki nan tou a? Ou wè boutèy ki nan tou a? Wi. Sa ki gen tèt koulèv la deyò a, sa k mawonnen avèk fisèl ki gen mouchwa wouj, mouchwa ble a. Ya, m konnen. W ap pran l. W ap lage 3 degout nan chak kwen. Epitou w ap fikse l lè kat kote. Epitou tout ap repliye vin jwenn ou. Anben oke papa. Epitou pa bliye, ban m di w tou. M gen youn ansanm avè m la, si w bite la, li tou zonbi. Anben oke papa, m konn sa w te di. Nou, li tou vini. Oke. Epi sa m di a tou m pa nan rans. Oke, m konn sa deja. M byen dakò. Ou konn kiyès ki papa w? Ya. Ou genlè panse m konn nan kaka ak moun. Sa. Kisa w te di ankò menm? M pa t di anyen non cheri, m di nou ansanm pou lavi. Mesye! Mesye nou bon!